Non pa m se César Wilfrid. Mwen gen yon ti sounon ki rele Predi. Tout moun nan zòn nan se plis non sa yo plis abitye avè l, men non batize m oubyen non m menm menm se César Wilfrid. Nou di n ap salye popilasyon Milo an. Jodi a, se yon gran jou pou nou, pou nou fè kout vizit sa a, pou nou atake pwoblèm ki ap wonje sistèm dlo potab Milo an. E se yonn nan rezon ki fè jounalis la, jounalis Billy Desamour te envite m pou m te ka vin fè yon ti kout pale ak popilasyon Milo a, pou ka pale pa lemond antye, pou nou ka ap tande sa nou ap di la a. Jodi a, rezo a gen yon pwoblèm majè ke y ap konfwonte, e se sa k fè nou menm nou, jounalis Billy Desamour te envite m pou m te vin pale ak moun yo la. Rezo dlo potab sa a, se pa li menm ki te premye rezo nou te gen nan sistèm dlo potab pou Milo. Nou te gen premye rezo nou te gen an, se te yon kote ki te rele Mesten, ki te gen yon rezèvwa ki te alimante santrevil Milo a. Men pa rapò a jan nou te vin gade nan 88, kote OIM te debake, li menm li te wè fezabilite dlo brizman an, e isit kote nou ye la, li rele Opalè, men liy kote dlo a soti a, li rele Brizman. E se apati de Brizman, yo fè yon kaptaj, epi yo pran dlo a pou alimante pou popilasyon Milo a ka jwenn, pou yo ka bwè nan Milo a. Men sistèm nan, se pa yon sistèm yo te fè pou dlo potab pou moun yo te bwè. Se yon sistèm ekleraj Priden te genyen a lepòk 75, an 1975, 74. Se yon sistèm idwoelektrik kote ke lè frè Beauséjour te vini Milo, yo te wè kantite dlo ki t ap gate nan sistèm Brizman an, yo te fè yon gwo rezèvwa nan Brizman pou te ka alimante idwoelektrik nou te gen e ke yo bòykote aktyèlman la. Paske Milo se te yon kote ki te gen sistèm idwoelektrik pa y, ki te gen, ki te bay kouran pa pwòp tèt y. Men apre 86, 85 yo, e bò 90, e nèg yo te eseye bòykote rezo elektrik la, kote dlo a ta gaspiye. Nan 88, OIM vini, nou te vin ak yon Afriken, kote yo te vini, yo te vin fè tès nan dlo Brizman an pou yo te gade fezabilite dlo a, èske se pa yon dlo ki te ka sèvi popilasyon an. Yo te vin ak seri de tès, e seri de aparèy pou te tèste dlo a. Te gen yon Kanadyen avèk 2 Afriken ki te vini pou te tèste dlo a. Lè yo tèste dlo a, yo vin gade, yo wè dlo a pirman, pirman, pirman potab e kapab bwè. E se sa k fè li menm li te vin ak 2 ti bidon dlo trete pou yo te bwè. Lè yo tèste dlo a, si w ta gade, ou ta mete men w nan dlo a, sèlman yo mete nan dlo a, yo di dlo a merite pou yo ta bwè. Yo poko menm tèste menm, yo jete dlo trete a, epi yo kòmanse mete bidon anba dlo a, yo kòmanse pran l pou bwè. Se sa k fè yo te vin kalifye dlo a, s on dlo ki pirman trete, epi yo te di popilasyon an ka bwè. Se sa k fè dlo Milo, menm si w wè tiyo a ap koule, nenpòt jounalis, nenpòt moun nan, nenpòt etranje a ka parèt anba tiyo a bwè nòmal. Men, kòm ou konnen, ou konnen gen seri de kote, menm si se anba tè ye, gen moun ki ap penetre nan zòn yo, nou te vin mete yon sistèm ipokloratè w ap gade la a. Ti kay sa w ap gade la a, se yon sistèm ipokloratè pou trete dlo a. Lè li menm, n ap montre nou kòman sistèm nan fonksyone. Epi yo vini, yo pran yon pati nan liy ki te alimante, w ap gade la a, liy ki te alimante sistèm idwolik la. Epi nou fè yon jan, nou lage nan britchaj la la, epi nou te repran l pou desann nan santrevil la pou moun yo ka bwè. Se sa k fè nou gen sistèm sa a. Kounye a sistèm medsen an, yo vin pa mele ak sa a, paske sa pi pirifye, epi nou pran, nou kanpe sa medsen an, se sa moun yo bwè annatandan. Aktyèlman la, nou gen prè de 450 abòne. Abòne aktif ki la aktyèlman. Men, abòne aktif yo, e non sèlman nou gen bòl fontèn pou moun ki pa abòne yo, sa vle di prèske tout popilasyon Milo a yo desèvi ladan l. Paske isit la, li pa gen larivyè, li pa gen pwi, li pa gen ravin, se sèlman dlo sa a yo lave, yo fè manje, yo bwè, yo benyen. Rezo sa a, li menm, li konstwi de prè de plis de 40 an ak yon dyamèt tiyo ki a 4 pous ki pa te gen tout kantite popilasyon sa a ki te ki ladan la a. Se ke bouk la vin agrandi e w ap jwenn gen Site Salèm, Site Leyann, Site Mapou, Site Siska, tout site sa yo pa te egziste. E rezo a yo te desann li a 4 pous. Jiska prezan la a, li toujou rete a menm 4 pous la, yo pa janm chanje dyamèt tiyo a. Pou sa, volim dlo nou ta gen ki pou desann pou alimante tout a santrevil la alafwa, li pa kapab. W ap wè aktyèlman la nou gen 2 liy ki an fonksyon la. W ap jwenn liy sa a, li alimante dirèkteman santrevil la. Lòt liy w ap gade vè lagoch lan, li menm, li alimante 3 site, site Dignité 1, Dignité 2, Dignité 3. Se nan kontèks sa a, lè w fèmen yon bò, ou voye nan lòt bò a, lòt moun yo, moun yo pa mete yon sistèm pou ta di yo ta gen konsève kèk galafon oubyen kèk kin dlo pou ta mete lakay yo. Lè w fèmen lin nan, w ap jwenn lòt moun ki pa gen yo, yo pran bouwèt yo, y ale kote ki gen an. Donk sistèm DINEPA a, w ap wè gen kote yo mete de kyòs. Kyòs yo se pou seri de moun ki pa genyen dlo lakay yo, men DINEPA ta pral fè yon sistèm, yo ta pral vann li vrèman. Men ka sa a poko rive pou Milo. A chak kyòs yo, yo t ap mete yon anplwaye ki te ka, si se 25 goud yo te ka bay bokit dlo a, si se 10 goud, m pa konnen, si se 5 goud, konbyen yo ta pral mete l. Men jesyon sa a poko te rive pou moun yo te rive achte bokit dlo isi a. Sa poko janm fèt e w ap wè isi a, tout moun viv an fanmi. Menm si w wè moun nan abone, gen tiyo lakay li, nenpòt moun ka parèt, li mande 2 bokit dlo, san pwoblèm, paske li pa gon sistèm kontè pou yo ka, pou volim dlo y ap itilize a, pou yo ka enpeche yo. Sistèm nan se pa yon sistèm. Sistèm nou gen an, se yon sistèm ki desann pa gravite. Gravite a, m pa konn si jounalis la konprann sa m vle di pa gravite a. Gravite a, se li menm ki desann ak presyon li. Se pa, nou pa gen yon sistèm ponpaj. Lè w gen yon sistèm ponpaj, ou ka ba dlo a presyon pou ka rive kote l vle. Men lè w gen sistèm gravite a, se li menm ki desann ak presyon an, kote l rive a, ou pa ka fè lòt bagay. E se si nou menm, nou goumen, nou fè ti sa a ki desann pou desann nan, se pa w ap gade brit chaj la plen, aktyèlman la. Men volim dlo y ap pote a pa ka alimante kote ki pi wo yo. Bò kote jounalis la sot di w la, se yon kote ki an pant, pa dèyè prizon an. Lè w vanye aktyèlman la, se bò anwo m voye, bò nan zòn kote w ap di a la menm, li pa fouti monte. Lè sa a, nou menm nou pa gen anyen nou ka fè, se kite l jan l ye a. Lè sa a, w ap jwenn de moun ki benefisye, ki pwofite de rareté a. Moun ki pi ba yo, nòmalman. Nou pa pale de moun ki pwofite de rareté a pou yo fè lajan. Paske depi gen rareté, y ap toujou gen moun. Non. Kounye a la se ou menm k ap vann moun nan, se ou menm k ap achte sèvis la nan men moun nan pa rapò a nou pa gen presyon an ki pou rive bò kote w la. Men se pa moun nan ki pwofite fè l paske ou menm se sistèm nan ki pa rive bò kote w. Kounye a la si w bezwen sèvis la nòmalman si w pa ka al pran l w ap toujou peye yon moun pou al pran l. Pa rapò a volim dlo nou gen ki pa desann nan. Mwen menm bò lakay mwen. Si m gen yon timoun kay pran ti, ki pa kay pran ti dlo pou mwen, mwen m oblije al pran l nan men m. E mwen menm m gen yon dam ou konnen ki trè, trè byen ki rete bon nan menm lin nan ansanm avè w. E viktim de sa tou, se mwen yon bourèt m oblije ba l tou. Men m pa ka di w se achte y achte dlo, li peye moun pou pouse dlo pou li, men li pa achte dlo. Men pou sa yo pa repete nan kominote a, se di jounalis la di ou menm, èske ou menm jan doleyans sa yo, ou pa ka pote yo ale e o pi wo nivo? Se sa m di w la, nou diskite yo, e se si depi nan premye entèvansyon m te fè an, mwen te byen di w, yo gen entansyon nan pwojè ki gen pou an kou a, pou yo mete rezèvwa a pi wo, pou presyon an ka desann ak plis fòs. Kote w wè sa a, liy sa a w ap gade la a, pa rapò a pant li genyen, pa gen yon kay li p ap monte. E pa gen yon kote nan Dignité ki pa gen dlo. Men se li menm ki desann ak tout presyon an, se pa nou ki ba l presyon. Nou menm nou la pou nou louvri vàn nan. W ap gade vàn sa yo la a. Nou la pou nou ouvri vàn nan pou nou fè distribisyon yo. Aktyèlman la, si tèlman gen dlo la, w ap wè tou de vàn yo an kou, men nan tan sechrès lè pa gen dlo, se yonn ou oblije fèmen pou bay yon zòn, apre sa w ba lòt zòn nan. Pwojè sa yo, pou pwojè, pou volim dlo nou ta bezwen an ta desann, m pa ka bay tèt mwen manti. Paske si te gen flit, nòmalman m t ap di w, e men kisa nou ta dwe fè. Men, nan kad sa a, se chanje liy nan an 4 pous la pou ta mete li nan 8 a 10 pous. Poukisa m pa di yon 12 pous menm? Pou ke nou gen volim dlo ki desann. Ò, mete li nan 12 pous a 10, 10, 8 a 12 pous lan, se pa ti pwojè ni ti pwojè bagay, se makwo pwojè. Paske chak ba tiyo galvanize sa yo w ap gade la a, yo koute bon ti kòb. E se ki byen lwen pou ta prale ak ti galon w ap pote dlo, m santi sa yo manke dlo. Paske gen lòt kote n ap pase nou wè dlo se atè y ap koule pandan nan Site Salèm nou wè n ap soufri pou kesyon dlo. Nou vle pou sa rezoud. Ay nou soufri twòp pou bagay dlo sa. Nou voye plizyè mesaj men nou poko janm jwenn okenn repons. Sa vle di m vle ke videyo sa, si yo te ka tonbe sou li, pou te gen konsyans pou te ede nou jwenn dlo a, sa t ap fè nou plezi anpil. E la dlo a pa ka rive non, paske gen kote ki pi lwen, pi ba ke la yo gen dlo. Paske konnen dlo a, se plizyè branch li ye. Sa vle di m pa konn si voye pa voye nan branch Site Salèm nan. Paske gen bò zòn anba, tout anba jwenn dlo. Ke yon pati nan popilasyon an jwenn dlo, yon pati nan popilasyon an pa jwenn dlo. Si se plis. Se plis pou moun anba bouk nan zòn kote nou ye a, lari Site Salèm, nan zòn sa monchè se yon kaskèt chinwa pou nou pou nou jwenn dlo pou nou kapab sèvi. Sa deranje tout moun paske dlo se yon nesesite premyè li ye, ke tout moun, tout moun, pa gen moun ki ka viv, ki ka viv san dlo, kèlkeswa ke se dlo potab ou pa potab. Paske dlo a li menm li se yon nesesite li ye an swa. Nou pa ka viv san dlo a, se sa k fè anpil fwa bon se nou toujou itilize bon sans nou, nou itilize kalm nou, nou pa nan fè zak vyolans, bay si n ap mande, si nou bezwen yon bagay le pli souvan se nan mèri a n ale, n al mande konkou kòman fè nou pa ka jwenn dlo, le pli souvan se lòt zòn ki tou pre kote yo kapte dlo a, moun sa yo, moun nan zòn sa yo toujou gen dlo men nou menm. Lè yo ta resi ba nou yon ti dlo, li vini ak fèb presyon. Bon, mesaj m ta renmen, dènye mesaj m ta renmen voye, ke m ta renmen mesaj sa ke m ap voye a, m ta renmen li ta rive nan zòrèy konsène yo. Ke pou yo pran ka nou a kè, ke pou yo konnen ke san dlo, nou pa ka viv san dlo. Nou pa ka viv san dlo. E li vrèman, sa vrèman deliran pou wè ke w ap kouri dè kilomèt pou w ap dè ti dlo. Pafwa, ke lè yo bay, lè w wè yo bay yon ti dlo, se lannwit, se byen ta, se ozanviwon de nevè, dizè, lè se lè sa ou jwenn yon ti dlo, li pa menm koule, li pa menm koule fò menm.